Bonswa, bonjou tout moun, se Pichi Escaman, m se prezidan Democratic Haitian Caucus la. M ap ankouraje nou tout pou nou ale vote jodi a, paske se pa sèl jodi a, pou tout semèn nan, paske nou gen pouvwa pou nou vote. Gen anpil bagay nan batay, nou gen dwa pa kontan avèk tout sa ki ap pase nan gouvènman, sa k ap pase lokalman. Se nou menm ki gen vwa pou nou fè bilten. M konnen nou dekouraje, nou di yo vòlè, men kòmsi vòlè eleksyon yo, men ou pa ka panse konsa. Se pou fè tout efò pou ka vote. Ankouraje timoun yo, timoun yo ki lakay la, pran yo, mennen yo. M toujou di nou konsa ke m la pou m ede nou, m disponib, sitou pou timoun yo, jèn yo ki ap vini. Se pou nou ankouraje yo. Si nou pa fè sa, nou ap wè yon jou, yon jou konsa ke nou p ap gen moun an reprezantasyon, sitou pou Ayisyen nan kominote a ki pou ede nou. So, m ap mande pou nou kontinye ankouraje nou, pa pè, paske avèk pouvwa sa, nou ka ede chanje gouvènman. Avèk sa, nou ka chanje tout bagay ki ap fèt nan kominote a. So, m ap ankouraje nou ankò, se Pichi Escaman. Nou ka rele m nan 305 915 9200 pou nou ka gen kèk enfòmasyon, kenpòt sa nou bezwen, sa nou ta bezwen mande, si nou bezwen èd pou ale nan depatman kote yo vote a oubyen nan precinct nou, nou ka toujou rele m pou m ka ede nou nan kominote a. Mèsi anpil ke nou te la avèk mwen aprèmidi. Ankò, se Pichi Escaman ki la avèk nou aprèmidi a.